Wi, sa w ap gade a se sa menm. Kidnapping an dirèk. Syeww! Gade byen pou w wè wi, kòman nèg yo desann machin yo, byen trankil, epi yo pran nèg la. E yo tèlman konn moun yo pran an, lòt moun ki t ansanm avè l la, yo pa okipe l. E yo pa tire yon peta. Ayiti sa a. Mesye dam. Babekyou prè pou kontribye ak lapolis pou pran moun ki fè kidnaping nan. Li di kiyès ki fè l, li bay tout detay sou kidnaping ki fèt nan Dèlma 19 la. W ap sezi tande. Kiyès ki fè kidnaping nan? Mezanmi hey! Si se mwen k ap di w, petèt ou ka gen dout. Men se Babekyou menm a bouch li k ap eksplike w sa k fèt la, paske l konn moun yo trè byen, nan ki baz yo ye, e li idantifye kiyès ki fè zak sa. Anvan w jwenn plis detay, kite m di w gang 400 Mawozo fè dega. Nèg yo frape yon komisarya la a, polisye tonbe. Kou sa a, li depase limit. Sitiyasyon konplike nan vil Okap, bagay la rèd. Hum! Komisè Aken an konvoke Tòya nan tribinal akoz lanmò Nègès Da. Hey! Bwa mare. Hum! Anpil moun kòmanse rele anmwe, pami yo, nèg epe a. Daprè li menm, li di bagay sa a pa ka fèt. Kòman fè de twa moun met ansanm pou yo deside pou plizyè milyon moun ki pa menm okouran de yon ansanm de desizyon, pami yo, nouvo prezidan ak nouvo premye minis. Ou pral wè koze, rete la! Senatè Beauplan pa met dlo nan bouch li pou l pale sou kesyon 7 fevriye k ap vini la a. Etazini pwomèt pou l mete Larisi sou la defansiv nan Konsèy Sekirite Nasyonzini an. Jwèt la myèl. Bonjour, bonswa entènèt. Kouman nu ye? Mwen rele Kesnel Dorlean se toujou pi gwo plezi pou m enfòme w. Kite m salye chak grenn moun k ap gade m la a, an Repiblik Dominikèn, chak grenn moun ki an Ayiti, chak grenn moun tou ki Etazini, Kanada, Frans, Chili, Brezil, kèlkeswa kote w ye. Mèsi anpil paske w kontinye. Franchman, san ou, nou pa t ap la a. Tout sa k fèt jodi a, se gras a ou. On ti salitasyon spesyal pou Majistra Voltaire, Pierre Kenson, sa k ap fèt? Malèn, kòman w ye? Pale avè m. Si w ap gade m an Repiblik Dominikèn, pa ezite di m kòman sa ye pou ou. M konnen nan New York, nèj la debòde. Di m sa k ap fèt. Di m kòman tout bagay ap bouje. Hum! Koze yo anpil. Se manman pitit mare senti. Wi, sa w ap gade a se kidnaping k ap fèt live. Zam a la men, kagoul bouche je, nèg yo fè afè yo, se tankou, se tankou lè lapolis ap fè operasyon. Nèg yo lib. Lib. Ayiti sa o. Imajine w sitwayen sa ki li menm gen biznis nan peyi a. Misye se pwopriyetè yon materyo konstriksyon. Babekyou prè pou kontribye ak lapolis pou pran moun ki fè kidnaping nan. Li di kiyès ki fè l, li bay tout detay sou kidnaping ki fèt nan Dèlma 19 la. W ap sezi tande. E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa avèk chak grenn konpatriyòt ayisyen ki pral gen pou yo tande voice sa ke m ap lage e jodi lendi 31 janvye 2022. M kwè la nan moman m ap pale la, li ka 6 è di swa kote ke m ap fè voice sa nan moman la. M ap denonse yon kidnaping ki fèt nan Dèlma 19. Sa ka gen 2 ou 3 zèdtan. Sa vle di mwen menm lè m ap pale, wè m ret nan silans mwen, lè m ap pale moun panse ke kòmsi se voye m ap voye moute. E videyo a sou rezo sosyo a kot tout moun ap gade l. Nèg nou wè ki desann a chemiz lan. Nèg ki desann a chemiz lan ki gen kagoul lan, se misye ki Sanon Kempès la. De nèg nan, de nèg nou wè ki desann avèk chemiz yo. Se gen youn nan yo, se li menm ki Sanon Kempès la. Se misye ki desann, ki pran milat la a men l, li mete l nan machin nan. Sanon Kempès se nan baz Kamewoun li ye avèk sou Bèlè. Nou konn tande yon piti k rele Toto, Alexandre Toto k toujou ap pale e nan non nèg sa yo. Sa vle di si lapolis gen yon travay serye l ap fè, moun sa la l pa lòt kote ke sou Bèlè avèk nan baz Kamewoun. Nèg yo kidnape l pou yo jwenn kòb, pou yo achte zam, pou yo achte bal, pou yo ka vin destabilize ba Dèlma. Ok sa vle di men kòman peyi a ap fonksyone gwo jounen nou wè kòman nèg yo ap kidnape moun e mwen menm sam di a m kanpe dèyèl moun sa nap gade la ki desann a chemiz lan avèk kagoul nan figil lan e ke misye rele Sanon Kempès al gade yon videyo e ke kot misye te fè sou bèlè lè yo te gen kagoul la epi yo te di yo pral mache pran Babekyou na sonje lè map pale de Sanon Kempès M toujou di, Sanon Kempès te kondane a pèpetite pou kidnaping. Li sove nan prizon sivil Kwadèboukè le 25 fevriye 2021 ansanm avèk Anèl Joseph. Sa vle di, Sanon Kempès se pou kidnaping li te kondane a pèpetite. Se polisye k ap sekirize Sanon Kempès pou sòti pou al tout kote avè l. Depi w tande Sanon Kempès pran lari se polisye k nan machin nan avè l. Sa vle di mwen menm m pa pral voye moute antanke polisye pou m al di tankou nan kidnaping sa k fèt la la te gen polisye k ladan l. Men, lè Kempès ap sòti li pa janm sòti san polisye. Se yon fason lè lapolis kanpe machin li ye a, polisye yo rale badj yo, idantifye yo, yo di se yon papa yo ye, epi yo voye Kempès ale. Sa vle di kidnaping sa, sispann akize, se gen seri de moun e ke nou konnen ki nan kidnaping nan vre wi. Men, kidnaping sa k fèt Dèlma 19 la la, se pa lòt moun ki fè l ke li, se Sanon Kempès. Moun ki pran responsablite mwen menm, mwen menm Jimmy Cherizier, Barbecue k ap pale la. Mwen di kidnaping sa k fèt jodi a la, nan Dèlma. Apre nèg sa a fin pran chòk sa a, sandout, yo pral mande yon lajan ki li menm petèt te genyen kòm ekonomi l. Sinyal sa yo n ap voye la a mesye! Ooh! E 400 mawozo bò kote pa l pa sispann opere. Gade sa k pase. Ebyen, pote boure sa ki fèt sou ti pòs polis Bon Repo a, kisa k pase egzakteman? Kisa lapolis nasyonal genyen kòm enfòmasyon? Èske gen moun ki mouri? Konbyen moun ki mouri nan atak sa Guerrier? Eleman de repons yo. Avèk pòtpawòl pnh lan, Garry Desrosiers ki an dirèk avèk nou. Pòtpawòl, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, bonjou Bob-C. Se vrèman avèk yon nòt tris pou ke pou n anonse ke lò de atak sa a sou sou komisarya de Bon Repo ki atake pa dè bandi lourdman ame e maten an ozanviwon 2 zè 30 kote ke malerezman nou pèdi yon jèn polisye de 29 èm pwomosyon ki rele Joseph Diok Bada ki tiye malerezman lò de atak sa e gen yon polisye ki blese pa bal. E nan nivo bandi yo ki te atake komisarya a, pa genyen blese, pa genyen mò? E ou konn jeneralman atak sa se de atak sipriz ke yo ye, e y ap fin fè aksyon epi rapidman yo mete deyò. E men e toutswit ke lapolis e dizon nivo kòmandman an enfòme e estrikti ki la pou mennen ankèt e ap mennen ankèt e pou nou konnen egzakteman e pou nou remonte a bandi sa yo ki atake sou komisarya Bon Repo maten an a 2 zè 30. Plèn Kildesak la, li gon pleyad de gang k ap fonksyone ladan l. Èske lapolis nasyonal idantifye ki gang ki atake sou komisarya? Trè sètènman Bob, ou konnen ke gon vas operasyon ki lanse depi plizyè semèn e o nivo tout zòn Kwadèboukè yo, ikonpri Bon Repo, e gen plizyè moun ki arete deja. E si ke ou pèmèt mwen, le 29 janvye 2022, genyen 33 entèpelasyon ki fèt, pami yo Cadet Micherline, 21 an, konkibin de Steve ou Siliman, chèf gang Micho, ki t akonpanye de 2 lòt abò yon moto, Decilus Derilus, 25 an, ki t akonpanye de yon minè de 16 an, e Yo te arete moun sa yo nan ri Sendomeng, nan ri Domeng, padon, e ki te an flagran de yon 190 000 goud yo te sot vòlè nan yon, pou yon moun, nan men yon moun, dizon, epi gen Ti Sourit e Bebeto, e selon tout enfòmasyon ke n genyen, ki ta sanble yon manm aktif 400 Mawozo, e tou kote ke te gen yon veyikil ki konfiske. Genyen nan Kòniyon, lapolis pwosede arestasyon de 3 moun ki te abò yon moto san plak, pami yo Wanel Prézival, 2 lòt yo pat genyen pyès. Yo, selon tout enfòmasyon nou genyen, ta sanble ke mesye sa yo gen pou wè ak kesyon 400 Mawozo yo t ap sove pou yo ale Sendomeng. Le 27 janvye 2022, nan Kwadèboukè, lapolis mennen yon operasyon kote ke yo entèpele 13 moun nan yon garaj ki sitiye a Paran e Nan garaj sa a, lapolis rekipere yon veyikil Chevrolet de koulè wouj AA 66 217. N ap note se polisye Jean Caleb Amos ki malerezman te mouri e ke te twouve l abò veyikil sa a jou ke l te mouri a e n al rekipere veyikil sa a nan yon garaj ki nan zòn Palan. Atak lan se yon atak 400 mawozo sou lapolis nasyonal Dayiti an fonksyon de batay lapolis la ap mennen pou derasinen gang sa nan dènye jou sa yo, se sa? E non, nou pou le moman nou pa kapab di l piblikman paske gen yon ankèt ki louvri pou nou konnen egzakteman ki moun ki, e pou nou monte jisteman a moun ki fè atak lan e pou ke nou kapab idantifye yo e kondwi yo devan lajistis men E m pa vle antisipe, paske gen ankèt ki louvri pou n di ke se yon atak yon gwoup oubyen pa rapò a lòt gwoup. Men se ankèt la ki pral detèmine ki gwoup ki mennen operasyon an, kòm ki mennen atak sa a, malerezman, kòm komisarya a. Men se a 2 zè 30, jan nou di an, sa pase. Polisye Joseph Joblada, yon polisye 29 vyèm pwomosyon ki mouri nan moman atak sa. Kot polisye a te ye? Anndan komisarya a? Kisa nou gen kòm enfòmasyon? Ou konnen se a cho ke m pataje enfòmasyon an avè w pou le moman. E gen yon ansanm de detay ke m poko genyen. E o moman opòten, dè ke ta gen evolisyon, m ta gen plis detay, n ap an mezi pou ke n enfòme oditè, oditris Radyo Karibe. Èske lapolis toujou okipe espas la oubyen nou abandone li, paske sa fèt deja nan Site Solèy aprè yon atak ki te fèt, lapolis pa janm retounen sou lye a? E ou konnen sou komisarya li okipe pa dè polisye e ki travay ladan li, jan m di w lan son atak ki fèt e gen lòt polisye ki rete nan komisarya y ap ranfòse l pou le moman. Vwala. Enben mèsi anpil pòtpawòl. Alo? Vwala, Garry Desrosiers, pòtpawòl enstitisyon lapolis lan. Konbyen blese li? Se vrèman tris sa. M pa raple m chif lan, men bon, kanmenm, gon polisye ki mouri e genyen. Se pa yon blese. Yon blese. Yon blese, yon mò nan kan lapolis. Ok. A ki lè egzakteman atak sa? 2 zè 30. 2 zè di maten. 2 zè di maten? Waw, sitiyasyon an vrèman konplike nan sans sa. Nèg yo atake yon komisarya. Mezanmi, m konnen franchman, menm jan avè m ou menm ou ta renmen wè peyi sa chanje. Ou ta renmen wè peyi Dayiti pran ray devlopman, pran ray peyi ki gen sekirite kote moun ka viv. M konn se sa w ta swete. Men, oh, bouch. Oh, bagay la tris. Pastè Exantus frape fò. Nèg epe a atake, an nou swiv. Proposition d'accord désarticulée, pa vre? Yo pa rele akò, lè w di akò, se pou tout sosyete a ta ladan l, se sa nou di la. Se des propositions d'accord. Sa k pral rele akò la, se lè tout pwopozisyon dakò yo va mete yo dakò pou yo ekri yon akò politik nasyonal enklizif. Yo rele li akò politik nasyonal enklizif. Sa a se de pwopozisyon dakò. Pa gen youn ki rele akò. Se de pwopozisyon. Se manipilasyon sosyete a ap fè. Donk, yo rive ak sa, men yo pa ka pretann ke yo pral louvri palè nasyonal rantre ane a rantre si. Sa vle di pou ta gen yon akò fòk tout. Tout pwopozisyon dakò yo, se sa nou di la, dakò. Se de pwopozisyon ke yo te ye, nou mete nou otou de yon akò, se 100 pou 100 popilasyon an k ap ladan. Sa vle di nou pa rekonèt Fritz Jean ansanm avèk Stephen Thomas kòm manifestan de peyi lidè la. Men, èske ou menm, jounalis, m ta reponn ou kesyon an menm jan? Pou 20 moun ta rantre yon kote, epi antre kopen, antre yo menm yo siyen yon ti bagay ki nan tèt yo, yo di yo reprezante nou. Vè ki kote sa prale? Ebyen, rantre nan Palè Nasyonal la, si yo kapab avè l. Sa k ap rantre nan Palè Nasyonal la, se lè, kounye a se 3 akò k rete. Pa vre? Ok, rete kan Desalin nan, ki li menm ki mande tout akò k deyò yo vini, n ap pouse l ba yo pou nou tout akò yo chita, poko gen akò. Li pa yo rele pwopozisyon dakò. Se pral klè nan lespri nou pou nou pa repete menm kesyon yo. Pa bay avantaj, se de pwopozisyon dakò. Èske ou kòmanse fè demach li? Bon, nou lanse kan jodi a, li rele kan Desalin pou solèy leve. Nou menm antanke sitwayen, moun ki panse sa jis, w ap kòmanse siyen depi kounye a kòm sitwayen. Tout moun ki la ki dakò ke fòk ke tout akò yo fini kòmanse siyen pou ke nou lanse kan Desalin pou solèy leve. Antouka, bon m raple w, Fritz se prezidan, Steven se premye minis. Se sa ki di. Ariel Henry di l pap fon pa 7 fevriye, rèl. Sitiyasyon an konplike nan vil Okap. Ann gade. Medam mesye bagay la tèt chaje nan vil Okap e sitou nan zòn Fò Sen Michèl kote dlo a gentan mete anpil moun deyò. Jan nap gade la medam mesye se konsa sa ye. Nou menm nou vin montre nou kòman sa ye e nou pa vin sal imaj vil Okap. Gen anpil moun ki toujou di lèw poste jan de video sa yo se se imaj vil Okap wap sal men non nou jis fè video sa yo se jis pou otorite yo wè kòman moun yo ap viv nan zòn Fò Sen Michèl. Nap gade gen moun ki gentan lèse kay yo, dlo gentan mouye ti machandiz malerèz yo, paske gen moun ki pa dòmi nan biznis yo, yo pat panse si lapli a tap egzajere konsa. Bagay la tèt chaje medam mesye, lè w pran ri zewo, petitans, anpil lòt zòn Okap, bagay la tèt chaje, moun yo oblije lèse kay yo pou kèlke jou paske dlo gentan antre lakay moun. Ann fon kout dèy sou imaj sa medam mesye paske gen moun ki pap viv fò sen michèl men yo gen moun yo kap viv fò sen michèl petèt yo ka rele moun sa yo di lèse zòn nan pou kèlke jou paske gen moun ki pa gen lòt kote pou yo ale se sèl fò sen michèl yo gen kòm abri yo ann gade medam mesye kòman sa ye paske lapli an kontinye ap tonbe paske ou pa janm konnen kòman sa ka ye pou pi devan ann rele moun yo si moun gen moun yo nan zòn sa se sak fè nou menm nou oblije fè videyo yo paske yon moun ka pap viv okap. Li pap viv Fò Sen Michèl men li gen moun li kap viv nan zòn sa. Petèt li kapab rele moun sa di l lèse zòn nan pou kèlke jou. Sa w ap gade la se dlo ki monte. Popilasyon ozabwa apre lapli fin tonbe. Humm. Senatè Beauplan li menm frape fò. An nou swiv koze. Ou deja santi gon deba k ap fèt sou 7 fevriye. Si pa gon akò laj ki fè de Ariel premye minis pou l gen lejitimite ni mwen ni ou ni lòt ap pale a, apati de 7 fevriye lejitimite l ap depann de kisa? Paske se lemanasyon de Jovenel Moïse, pa t gen palman an fonksyon pou ratifye l. Gon grenn moun ki transmèt on ti kal lejitimite ba li k rele Jovenel Moïse. Donk, pou nou menm ki an opozisyon a Jovenel, nou kwè ke manda l t ap fini 7 fevriye 2022. Men de fèt, e manda l ale odela de 7 fevriye 2022, se ke nou aksepte de fèt li rive 7 fevriye 2022. Mentnan, si de fèt rive 7 fevriye 2022, Tout sa l fè avan 7 fevriye 2022, gen de moun k ap kont, gen de moun k ap pou. Men pase 7 fevriye 2022, tout nasyon an dwe di, donk se fini pou lekip de Jovenel. Donk si gon premye minis 7 fevriye t ap gon lòt prezidan, aprè 2 3 mwa prezidan ta pral dezinye yon lòt premye minis pou ranplase Ariel. Donk si Ariel vle rete odela de 7 fevriye 2022, fò l ta gon yon lòt lejitimite ki pa depann strikteman de Jovenel. E lejitimite sa a, kiyès ki te ka ba li l? Se atravè yon akò politik pou ke tout sektè, ke sosyete, tout moun ke w konnen kòm tout sektè te reyini ansanm, epi yo di men fòmil n ap aplike pou n sove peyi a. Yo fè de Ariel premye minis, men nan 8, 9, 10 fevriye ale, Ariel te ka rete. Men lè w rive 7 fevriye, men nan si ou envite premye minis Ariel nan majik pou l di de kisa lejitimite l depann, li p ap ka aksepte, li p ap ka reponn. Paske akò ke l genyen an lan genyen l avèk 2 gwoup nan politik la, men Montana gon pakèt lòt politik bò kote l. Non, gen moun ki di, gen moun ki di se blan k kenbe l la, paske blan di 7 fevriye a, bon, y a pas une question de mandat, men pandan blan di sa, blan toujou ap ensiste, paske blan peze wi nan politik isi, li toujou ap ensiste pou ke genyen yon akò dè zakò. E yon fèy de wout pou ke nou ale vè dè eleksyon ki swa le pli enkliziv ke posib. Se sa m tande yo di. Kouman w analize sa ou menm? Bon, blan, sonje ou deja reponn a preyokipasyon tout moun wi pa rapò a sa blan di. Blan di ke manda Ariel pa limite o 7 fevriye 2022, men l mande yon akò dèzakò. Se siy ke li kwè ke gon feblès avèk akò Ariel la. Se siy ke li kwè moun ki nan akò Ariel yo an kantite ensifizan pou ba l lejitimite pou kondwi l vè dè eleksyon demokratik e onèt. Donk, si Ariel te ase entelijan, piske diplomasi a, se pa yon kesyon de bagay literal, ou pran mot a mo sa yo di, fò w analize pawòl la. Pawòl la di, fò nou arive, fò inite, fò nou gon akò dezakò. Ò, ou menm ou pa gen yon akò dezakò, ou gen yon akò. E an deyò de akò pa w la, gen plizyè lòt akò. M sonje nou fè alizyon a Sena. Se 10 eli wi nan prèske 6000 eli ki te dwe gen nan peyi a. Ke w renmen yo, ke w pa renmen yo, men yo reprezantatif. 10 depatman peyi a reprezante atravè yo menm. Donk gen de desizyon k ap pran jodi a, yo pa yon fòs kontrenyant, men sepandan fò w konte ak yo. Sosyete sivil la, m ap tande Ariel gon akò politik, se plis òganizasyon politik, pati politik. Lè Montana rele tèt li akò sosyete sivil, Ariel pa janm konteste sa. Donk, ou pa ka gon akò san sosyete sivil la. Si sosyete sivil la nan Montana, fò Montana ta konplete w. Mentnan, toutalè a ou t ap pale de Montana e de egzèsis la. E lè m te entèwonp ou sou kesyon Ariel la. Rega w sou pwosesis la, e rega w sou nivo de reprezantativite, rega w sou egzèsis la e lavni de desizyon k pran la pou eli mesye Fritz Alphonse Jean e mesye Benoît, Steven Irvenson Benoît, respektivman kòm prezidan akò Montana Pen e kòm premye minis akò Montana Pen. Donk, se sa n t ap di pou Ariel la, valab pou Montana, Alphonse e Geffrard. E ekip Montana la reprezantatif de sektè k anndan Montana. Li pa reprezantatif de sektè nan vi nasyonal, paske lejitimite a, se peyi a pou ki ba ou l. Se pa moun ki vin enskri nan akò pa w la pou ba ou l sèlman. Si li te reprezantatif de tout sektè nan vi nasyonal la, otomatikman Montana te vin fèt, pa t ap gon Ariel. Gon franj k al jwenn Ariel. Sektè sa yo pa reprezante nan Montana. Gon franj k al jwenn Louisiane. Sektè sa yo pa nan Montana. Gen yon ekip moun ki pa di anyen, ki rete an silans. Sektè sa yo pa nan ni Montana, ni Ariel. Se ke Yo tou de gen feblès. Sa ki kapab, ou kapab konplimante bò kote Montana, se tan yo mete pou yo travay yon bagay, pou yo fè l sanble yon bagay tipikman ayisyen. Sa a, fò w konplimante yo. Yo pran anpil pasyans, fè prèv de transandans e finalman, y akouche yon bagay. Y akouche yon bagay san kas. Avantaj ke yo ofri, se ke plizyè sektè chita ansanm nan yon dinamik avèk yon mekanis ke m te konsidere kòm yon mekanis ki trè lou, yo akouche 2 moun. Men se pou Montana konsidere 2 moun li akouche yè yo, se tankou jodi an pa gen BSA ankò, pa gen CNT ankò, tout Montana otou de 2 moun. Mentnan, bagay la vin bokou pli fasil, se tankou Montana deja chita pou l negosye. Paske olye l gen 50 moun ki pral reprezante sektè yo nan negosyasyon, tout sektè yo reyini ansanm, yo fè konfyans a 2 moun. Youn rele Fritz Jean, youn rele Steven Benoît. Mentnan, kounye an, Montana gen reprezantan l oprè de lòt akò yo pou pèmèt yon akò final. La se yon gwo egzèsis e m t ap gade deba a, menm lè se pa sa n t atann, yon deba e petèt nan yon lòt kad, nou te vle yon lòt bagay, men de fèt gon bagay ki fèt. M te wè Robenson ladan l, li fèt. Chak fwa gon bagay ki fèt, se yon bon sinyal pou fòse lòt moun ki gen pou fè yon bagay, fè yon bagay ki bokou pli, petèt, pli pèfòman, pli enteresan ke sa yo fè. Men gon imaj ke yo voye. Yo voye yon imaj dinite, imaj dantant, yo voye yon imaj de transandans. Yo fè yon eleksyon, pa gen kontestasyon. M ap gade tweet Leblanc, tweet Buteau. Omwen yo montre grandè dam yo. Men sa pa fini. Montana pa ka enstale tèt li okenn kote. Li pa gen lejitimite pou l enstale tèt li okenn kote. Lejitimite Montana pral depann de lòt yo toujou. D'où, pou mwen menm, pa ki franchi ki enteresan nan Montana, apati de maten an, Montana gen 2 moun. Nan tout akò k pral fèt, Montana gen Steven Benoît epi Fritz Alphonse Jean ke l ta dwe mete devan pou reprezante akò Montana, pou rankontre avèk lòt yo, pou jwenn inite ke nou tout t ap chache pou retire peyi a nan sa ke li ye a. Ok. Mentnan si m byen konprann, la a nou ta dwe sanse pi pre ke n pi lwen, si m konprann ou byen? Nou pi pre, nou pi pre. Paske si w te mande Montana yon rankont, li te pral di w fò l wè BSA, fò l pale a CNT, fò l pale a komisyon politik. Men jodi an, si w ap adrese w a Montana, ou konnen gen 2 moun ki eli nan eleksyon ke nou fè yè, se Steven Benoît, se Fritz Alphonse Jean. Donk sa vle di ke Montana di men entèlokitè l kounye a. Senatè, sa se konsiderasyon pa w w ap fè la. Paske lè n gade kòman Montana fonksyone, yo pa di sa w di a non, kòmkwa n ta di w se Steven Benoît avèk Fritz Jean k pral reprezante yo. Biwo swivi akò a toujou la. Se li menm ki reprezante akò a, se yo menm ki chaje pou yo mennen dyalòg la. E se sa Ted Syndic te di avan yè sou radyo a, yo menm yo toujou ap mennen dyalòg la. Komisyon, Komite Nasyonal de Tranzisyon an, li menm li toujou la, menm si pa aprè li pral transfòme tèt li yon ògàn de siveyans, men estrikti sa yo toujou la. Otorite de kontwòl. Wi, otorite de kontwòl. Wi, bon, efektivman. Men sa se de konsiderasyon ke ou menm, pèsonèlman, se konsiderasyon paske se de wot pèsonalite. Lè w fè yon eleksyon, si tout Montana k antann li fè yon eleksyon, e ke w di ou eli yon prezidan, se yon prezidan ou di, ki ta sanse nimewo 1 apati de antant ke nou jwenn avèk tout lòt manm yo. Se ke nou di Montana eli yon prezidan. Si se pa t yon kolèj nou ta mete nan Palè Nasyonal, prezidan peyi a t ap koni wi si se Montana ki te gen fòs pou mete l. Se ke maten an, otomatikman ou fin mete yon prezidan, menm si se popilasyon ki fin mete l, se prezidan ki pran chaj o non de la popilasyon. Montana eli yon lòt ot pèsonalite k rele Steven Benoît kòm premye minis. Se dezyèm pèsonalite Montana. Tout lòt yo a mon avi, m pa di yo tonbe, men yo vin aprè 2 mesye sa yo. Sa fè m di ke. Se kounya gen goumen pou pouvwa tande. Lè Jovenel te la a potko gen anyen. Se kounya gen rèl. Pou anpil moun, derespektan sa pa gen sans. Men yo menm yo apiye sou yon bagay, yo di Ariel Henry ilegal. Se ilegal k ap ranplase ilegal. Nèg yo konn sa yo t ap fè lè yo te kraze tout enstitisyon nan peyi a tande. Se pou yo te ka fè dezòd sa a. Imajine w si peyi sa a te gen palman. Imajine w si peyi sa a te gen kou de kasasyon k t ap fonksyone. Imajine w si peyi sa a te gen jistis ki t ap fonksyone. Èske l t ap ka fèt konsa? Nou lèd. Nou mal. Nou fè tout afè n lèd. anpil, monchè. Antouka, komisè Aken an konvoke Toyard Martine Phebe nan tribinal pou l al reponn kesyon sou lanmò Da. Sa k ap pase konsa? Ou sonje ti pitit sa? Ti pitit sa menm w ap gade la k tonbe nan yon kondisyon pèsonn moun poko konprann? Malgre Martine eksplike, li di sa pa sot nan li. Men, komisè a li menm panse gen kesyon madanm nan dwe reponn. Etazini ak Larisi pa sispann twoke kòn yo nan Konsèy Sekirite Nasyonzini an, bwa mare. Se la a jwèt la pral jwe. Se yon kesyon de gonfle ponyèt, se yon kesyon de rale isi, rale lotbò, sa k pi fèb la se li k ta pou tonbe. Men se 2 gwo peyi, nan kesyon zam, nan kesyon gè, nou pa ka pale de pi fèb. Si Larisi se yon peyi ki te fèb, m garanti w Lèzetazini te mete l nan wòl li deja. Men se paske se yon gwo chen, ou oblije negosye kanmenm.